Jodi a la pran san nou tande kisa k ap pase an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen peyi a tèlman konplike an Ayiti, gen anpil moun ki jwenn tankou Lanmò 100 jou fè yon gwo bagay mezanmi. Nou deja konnen Lanmò 100 jou a Babekyou, kote nou menm nasyon ayisyèn tèt nou pa la mezanmi. Pou yon lòt nasyon ap fè gwosè krim sa an Ayiti, chak lè gen yon kidnaping ki fèt, nou pa janm tande pawòl de moun sa ankò. Nèg sa yo pran moun sa yo touye yo, pran kè yo, pran fwa yo, pran tout pati de yo menm. Moun sa apre yo fin pran tout sa ki bon nan kò moun nan, lè sa yo lage l anba lakay. Jounen jodi a la nou jwenn Lanmò 100 jou deklare tout bagay sa yo an Ayiti. Nou menm nasyon ayisyen nou dakò pou dominiken ap masakre nou nan eta sa, jan nou wè, jan nou wè bagay sa ap pase an Ayiti, nou deja konnen pati demen an mezanmi bagay la pral grav anpil an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen yon moun ki jwenn videyo sa pataje pou nou mezanmi. Nou deja konnen demen anpil san pral koule, nou deja konnen nan epòk sa k te pase 2004 lè Guy Philippe te fè anpil masak. Demen si Bondye vle mezanmi, demen pral gen yon masak k ap fèt an Ayiti, anpil moun pral viktim. Nou deja konnen Lanmò 100 jou a Babekyou, nèg sa yo met ansanm pou yo fè masak demen si Bondye vle sou pèp la. Nou deja konnen ki fè pèp nèg sa yo ap aji konsa, se paske nou menm nasyon ayisyen apiye milyonè sa yo k ap kraze peyi a. N ap gade milyonè sa k ap kraze peyi a, te gen tout bagay sa yo an Ayiti, nou pa t janm di anyen kon Lanmò 100 jou debake tout bagay sa yo ou wè, ou wè. Men jodi a la nou jwenn jan vòlò sa yo y ap kraze peyi a an Ayiti, n ap gade jan dominiken ap pile sòl la sou likoptè, ap fè anpil masak sou bandi sa yo. Nou menm nou leve kont bandi sa yo an Ayiti. Kote lè n ap gade yon peyi konsa nèg yo pran yo kraze l plat. Jounen jodi a la n ap gade jan Lanmò 100 jou debake tout materyo sa yo deyò. Jounen jodi a la nou deside pou nou pa vle wè nèg sa yo an Ayiti. Se pou sa n ap gade lè Lanmò 100 jou pral kòmanse fè masak sou pèp la. Lè sa nou pral jwenn li sipoze mouri. E nou deja konnen nèg sa yo lè nou atake yo se inosan k ap peye pou yo. N ap gade jan milyonè sa yo pran manch long yo lage nan men nèg yo. Kounya la, tout pèp la pa dakò sa Lanmò 100 jou fè a. Nou deja konnen Lanmò 100 jou mezanmi li pa fè anyen ki mal. Lanmò 100 jou deklare tout sa k ap pase an Ayiti kote pou yo wè jan pèp la t ap pase anpil mizè an Ayiti. Chak moman nèg sa yo, yo kidnape yon moun, yo di se bandi yo k ap fè aksyon sa yo, poutan se lòt nasyon k ap touye moun yo, pran kè moun yo, pran fwa moun yo. Se pou sa n ap wè an Ayiti, kote nou wè tout bagay sa yo debake, depi tan lè bandi yo ap fè masak, yo pa t janm deside yo. Se la pou nou wè jan milyonè sa yo ap kraze peyi a an Ayiti, mezanmi. Nou deja konnen demen avè madi, e madi, lendi, anpil san pral koule an Ayiti, mezanmi. Pataje videyo sa pou nou, pou moun ki gen moun k ap viv an Ayiti yo.